Ke nou menm n ap fè, e byen si, Zoom toujou la, e vrèman, e. Menm jan David te fè l deja. Li te danse devan Bondye. Jodi a se jou pa n pou n fè. An nou danse devan Bondye. Ok, m fon kanpe l paske m vle fè yon ti pale de sa avan. Ok, m vle fè yon ti pale de sa avan. E vrèman, sa se yonn nan, e m remèsye tou, m remèsye artiste Josué, yon konfrè ki jisteman ap fè yon bon travay. Lè misye voye pwodui sa ban m, m al tande l, m di, hey! An nou fon bagay, an nou fon bagay paske sa k ap vini la a, Olguy, ou gen zye sou ou wi frè m, ou gen zye sou ou menm, ou gen limyè sou ou menm, ti mesye, e m panse ke sa se yon goute nan pwodui an, men pwodui sa bon. Ann al tande l avèk mwen menm, e n ap tounen, ok. Menm jan David te fè l deja. Li te danse devan Bondye. Jodi a se jou pa n pou n fè. An nou danse devan Bondye. Menm jan David te fè l deja. Li te danse devan Bondye. Jodi a se jou pa n pou n fè. An nou danse devan Bondye. Menm jan David te fè l deja. Li te danse devan Bondye. Jodi a se jou pa n pou n fè. An nou danse devan Bondye. Menm jan David te fè l deja. Li te danse devan Bondye. Jodi a se jou pa n pou n fè. An nou danse devan Bondye. Menm jan David te fè l deja. Li te danse devan Bondye. Jodi a se jou pa n pou n fè. An nou danse devan Bondye. Menm jan David te fè l deja. Vrèman, e sa se yonn nan pwodui k ap vini la, ke m panse ke l te enpòtan pou ke n te fè w tande l, ok, 10 avril, ebyen donk, Olguy, ebyen donk, Israël la, bay tout moun randevou, e m panse ke mizik sa n ap jwenn ni sou paj Facebook sa Ricky Show, pou ke jisteman n al degiste, ebyen donk, mizik sila. Ok? E m panse ke li enpòtan jodi an pou ke, ebyen donk, limyè sa yo fèt, e vrèman, e Josué Elismé, Média Levanjil, ou salye frè m, sa fè plezi, e m panse ke limyè lan fèt, e n ap kontinye fè limyè lan jiskaske mizik lan sòti. E Ekoute, on est 10 avril, pa vre? E! Vwala, vrèman, e gen lè m pa ni lèkti ni ekriti, men vrèman, vrèman, e m panse ke la a, e se jodi an, e pwodui sa ap sòti, e 10 è, e bon, li ta sipoze sòti deja. Petèt nou pral eseye verifye talè pou n wè, e m panse ke w ap genyen, byen si, pwodui sa, ok? Ebyen donk, sou e platfòm sila Ricky Show, e tanpri souple, pouse l ale, ok? Pouse l ale, ok? Pouse l ale pou ke nou fè zoom sou, byen si, ebyen donk, atis sila, ok? Tout sa nou poste yo, pouse yo ale, voye yo ale byen lwen, ok? E n ap fè zoom, e n ap mete limyè sou moun yo, li enpòtan ke jodi an la, nou e fè l konsa. E vrèman, la nou pase a dezyèm kamera nou, ok? Vrèman, nou tèlman gen bagay pou n di, paske aswè an la bagay yo anpil. Ok? E men vrèman, Olguy Israël ou salye, atis pa m, m panse ke E sa m tande an, si se sa ke li ye, pwodui an bon. Ok? Ekoute, mes amours, sa ke m tande an, si se sa ke li ye egzakteman, Olguy Brother, pwodui an bon. Ou fè gòl, e m panse ke moun ki nan ekip sa, ou konprann ki ba w pas sa pou fè gòl sa, brother, vrèman ekip lan solid. Ok? Ekip lan solid, brother. Vrèman, e se a felisite, brother. E m panse ke nou pral gade talè pou nou èske pwodui an sòti, jan ke li te anonse, paske li date la 10 avril 10 è PM, si li la nou gentan gen 10 è 50, m panse ke li ta sipoze deyò. E jan ke m t ap di n talè, m remèsye, ebyen donk, atis Josué Elismé Média Levanjil, ki te fè n pa de, ebyen donk, pwodui sila, ok? An nou, byen si, kounye an la, regade sa bagay yo ye. E kisa n pa pale de yo ankò la? M panse ke le pwen fèt, zoom fèt, ok? M panse ke zoom fèt, sou tout sa k gen pou fèt, ok? Men vrèman, e pa bliye ke 18, se salmiste Esther Toussaint. Men le 28 avril, hein, le 28 avril, bien sûr, e gon lòt randevou ankò la, yon manman pimba, e vrèman, yon manman pimba la, e yon manman pimba la, e èske m p ap jwenn foto sa? Vrèman, m p ap jwenn li la, non. E men vrèman, Festi Céleste bay tout moun randevou la, 28 avril, ebyen donk pou yon lòt edisyon, pou yon lòt festival, e m panse ke fwa sa se la sizyèm edisyon ki ap dewoule, byen si, ebyen donk, se sizyèm edisyon an, byen si, e ki, ebyen donk, ap reyalize nan vil Kap Ayisyen. Ok? E m panse ke nou gen pou ke nou rantre e fè kontak yo pou ke nou fè ti pale, byen si, avèk de moun ki ap jere kesyon sa a, pèmètan aske nou kapab, byen si, enbi de tout bagay sa yo. Ok? E vrèman, nou di anpil e m panse ke aswè an la, avan menm ke, byen si, n al fè ti pale, paske nou pral fè yon ti pale sou mizik Rutshelle, e koral.